Bon, nou salye tout moun, depi w tande vwa sa, ankò yon fwa, se Robenson Trading ki rantre lakay ou. Jodi a, nou gen yon videyo ki n vle prezante w espesyalman sou endepandans peyi Brezil. Jodi a, se yon gwo jou nan peyi Brezil, jan ke n te ka di premye janvye ki se fèt endepandans peyi Dayiti, jodi a se fèt endepandans peyi Brezil. Men, nou vle jis tou senpleman fè videyo a pou nou ba w yon revizyon brèf an fonksyon de fason oubyen manyè oubyen jan ke Brezil li menm li te rive endepandan. Men avan menm ke nou rantre nan kontni videyo a, lesansyèl nou koube n byen ba ankò yon fwa pou nou sipòt, pou nou salye tout sipòtè nou yo, ok, eskiz mwa, pou nou salye tout abòne nou yo ki toujou ban nou yon ti like, toujou fè ti pataj yo e kontinye mande moun pou pataje e enskri nan kanal la pou nou. Nou remèsye nou ankò yon fwa e n ap kontinye remèsye nou. E mwen m ap di w tou, san ou menm, san ou menm, kanal la pa t ap anyen, san ou menm, m pa t ap gen kouraj tèl aktyalite, tèl sitiyasyon pou ki mwen menm mwen fè rechèch. Jodi a, se 7 septanm, se endepandans peyi Brezil. Jodi a se konje nasyonal nan peyi Brezil. Se yon jou de selebrasyon trè grandye ki gen nan peyi an. Men anpil moun pa konnen ki jan Brezil te pran endepandans. Ok? Men ou menm ki ta renmen konnen ki jan Brezil te pran endepandans, m espere ke w ap rete jiska fen videyo sa, epi w ap konnen ki jan Brezil te pran endepandans. E imedyatman ke ou se yon abòne, ou resevwa notifikasyon an, n ap mande w ou menm pataje l pou nou mezanmi. Pataje l, aktyèlman nou gen prè de 250 abòne, sètadi 250 pa 4, sa bay 1000. Paske objektif la se rive 1000 abòne nan yon espas de tan. Right? Sètadi, si e sèlman si ke nou rive konkista objektif sa, m ba w garanti kanal la gen de enfòmasyon pi opòten ke n ap ka gen de seri aksesibilite pou nou pote pou ou. Paske, e pa tout kote m pral kapab ale ak yon laptop. Èske w konprann? Gen de seri live m te gen dwa fè pou ou, kèk rechèch denfòmasyon ke n te ka fè pou ou. Men, si e sèlman si ke nou rive avè 1000 abòne ki se yon bar ke YouTube ap ban mwen pou m ka fè live whatever kote m ye, lè sa m gon ansanm denfòmasyon ke m ap gen plis aksesibilite pou m pataje yo avèk nou. Ok? Ou menm ki poko abòne kanal la, m panse moman ideyal pou fè sa. E mwen remèsye w deja pou fè sa. Ou menm ki fè sa. E ou menm ki gentan abòne kanal la fè yon bon ti tan ki ede nou pataje videyo nou, ankò yon fwa remèsye w mezanmi. Nou remèsye w, se yon sipò ki vrèman enòm pou nou. Se yon sipò ki vrèman enòm. Mwen konnen gen moun lè m voye yon videyo oubyen m poste yon videyo sou kanal la k ap voye l bay 10 moun, k ap voye l bay 20 moun, k ap voye l bay 3 moun. Bon, fwa sa a ou mèt fè n jwenn 4 grenn moun ke w konnen, ke w ka mande abòne pou nou k ap abòne. Youn nan bagay n ap kòmante tou, anpil moun konn di, a poukisa m ap abòne w la? W abòne w pa peye anyen pou sa mezanmi. Ou pa peye anyen pou sa. Ok, ou gen dwa jwenn notifikasyon an. Paske kisa k pase? Defwa ou gen dwa fin abòne yon kanal, gon enfòmasyon ou te bezwen, epi se sou kanal sa ou vin jwenn li. Ou dakò avè m? Epi se sa k fè mwen menm, mwen mande w, mwen koube m pou m mande w ankò yon fwa, eseye wè kòman w ka abòne avè nou, pataje videyo pou nou, pou sipòte nou nan sans pa w. Ok? Mèsi deja pou sipò a. N ap rantre nan manman koze a ki se endepandans peyi Brezil. Brezil se eta, oubyen m te ka di se peyi ki pi gwo nan Amerik Latin nan. Se twazyèm peyi ki pi gwo nan Amerik la. Brezil se nevyèm pwisans ekonomik mond lan. Brezil, dèyè do Lèzetazini, se peyi ki pi rich an Amerik. Se pa Amerik Latin non, an nan tout Amerik la. Dayè, Etazini pa nan Amerik Latin. Etazini nan Amerik di Nò. E Amerik Latin nan, mezanmi, men ki jan li ye. Amerik Latin, se yon ansanm de peyi ki te kolonize pa Lespay e le Pòtigal. Ok? Se peyi sa yo ki fòme Amerik Latin. Peyi sa yo, grand majorite pati ladan yo, pou n pa di 90 pousan ladan yo, pale espanyòl, e nou gen Brezil li menm ki pale pòtigè. Ok? Bon, kounye a, n ap rantre nan tèm lan ki se endepandans peyi Brezil. Kòman Brezil te endepandan? Nou menm pou n te endepandan, fò n raple l, pou listwa e pou laverite, Lèzetazini Damerik te pran endepandans li nan yon lit oubyen yon gè, yon batay ki te fèt le 4 jiyè 1976. E touswit aprè, Ayiti nan Amerik la, se premye peyi ki te lib. Digamon se premye peyi nwa lib dan lemond. Se premye peyi ki te di, bon, si Etazini lib la, nou menm tou nou ka lib. Men petèt ki nou peye trè chè, paske gen yon hèn entènasyonal paske Ayiti te pran sètèn libète sa. Paske apati de moman ke Ayiti pran libète, esklavaj te aboli lakay nou, pa t gen esklavaj ankò. Pa kont, Lèzetazini te gen libète, men esklavaj la te kontinye lakay li. Esklavaj la te vin fini Lèzetazini avèk lagè de sesesyon an 1865. Ok? Paske malgre Etazini te gen endepandans wi, men li te kontinye ap achte moun nwa an Afrik fè vin travay lakay li. Li te kontinye ap viv de esklavaj la. Men Ayiti te fini avèk kesyon koloni, li pat nan bagay esklavaj ankò jiska no jou nou te chèf tèt nou. Pou Brezil, se yon sitiyasyon ki vrèman diferan, se yon sitiyasyon ki vrèman konplètman diferan antre Ayiti e Lèzetazini e otre peyi ki endepandan an Amerik. Brezil pran endepandans li le 7 septanm 1822, swa 18 an apre Ayiti fin endepandan. Right? E kontèks la se te kisa? W ap si w gade pou wè relasyon antre Brezil e Pòtigal, se yon relasyon, m te ka di papa pitit, men an reyalite, ekonomikman palan e jewografikman palan, Pòtigal se te papa, men aktyèlman papa li se Brezil, se Pòtigal ki pitit la. Jewografikman palan e ekonomikman palan. Sa vle di, lè w al gade pwa Pòtigal sur le plan mondial e pwa Brezil sur le plan mondial, w ap wè Pòtigal, an tèm de tèritwa, se yon pla men li pa rapò a Brezil, yon grenn eta nan Brezil ap fè 5, 6 Pòtigal. Pòtigal, se yon pla men li pa rapò avèk Brezil an tèm dekonomi tou. Paske Brezil, ke l'on veuille ou non, Brezil se 8, nevyèm peyi ki pi rich nan mond lan, li te uityèm, li pèd yon plas. Ok? Kounye a, ann gade sitiyasyon ki fè Brezil te rive endepandan. Brezil te endepandan, se paske an Pòtigal te gen yon revolisyon liberal de Porto. Porto, mezanmi, tout moun konnen ti klèb sa an Pòtigal ki se FC Porto, taw, ne? Porto se yon vil oubyen yon eta an Pòtigal. Ok? Sa vle di Porto te fè pati de Pòtigal alepòk. E ki jiska dat fè pati de Pòtigal. Men te gen yon soulajman jeneral, jeneral pou la libète an o Porto, an Pòtigal. E Pòtigal t ap soufri yon sitiyasyon ekonomik trè di alepòk. Epi Brezil li menm, li te ankò yon fwa kolonize pa le Pòtigal. Men, kisa k vin pase nan sitiyasyon sa a? Pandan Brezil, pandan soulèvman sa a te leve o Pòto, wa Pòtigal la ki se, ki te sanse wa Brezil tou, li te o Brezil. Li te sitiye l alepòk a Rio de Janeiro, ki se, m te ka di, dezyèm kapital peyi a. Rio de Janeiro, se dezyèm kapital peyi Brezil. Ok? Aktyèlman, li pa kapital peyi Brezil ankò. Ok? Ebyen, kisa k te fèt? Alepòk, te vin gen soulèvman sa a, kòm wa te Brezil e Brezil se sanse se te toujou Pòtigal alepòk, ebyen li te tou ret Brezil, li pa t al Pòtigal pou l t al pran chalè a, paske l t a distans. Ebyen kisa k vin pase? Li rete o Brezil. Ebyen lè l fin rete o Brezil, yon ansanm negosyasyon fèt, paske Brezil pa yon peyi ki libere oubyen m te ka di ki pran endepandans li nan litij, nan batay, nan lit. Wè, pa t gen tiye moun, pa t gen san, sof te ke te gen negosyasyon. Ok, te gen negosyasyon, te gen yon ansanm de revandikasyon ki te, ke yo te jije jis. Ebyen, kòm wa a te tou la, li tou rete. Li tou ret Brezil. Epi, kòm li te gentan Brezil, li tou rete Brezil. Alepòk, se te wa Jon 6, ki se wa John 6, ki te o Brezil. E sitiyasyon fayit Pòtigal la te pran l o Brezil, li tou rete Rio de Janeiro. Epi gon jeneral brezilyen ki se Pedro Premye ki pral asoumi wayòm Brezil la. Men li te touswit transfòme Brezil an yon monachi. Sa vle di Brezil te fin endepandan, men Brezil pa t imedyatman l endepandan, li pa t gen yon rejim prezidansyèl ou semi prezidansyèl. Ou di sa se semi palemantè. Brezil te endepandan sèt, men li te vire nan yon monachi. Men monachi a, li te dirije pa Pedro Premye. Sa vle di ke sitiyasyon Brezil endepandan, w ap gade Brezil endepandan, fèt Brezil la, w ap wè Brezilyen ki etidye oubyen ki fè fakilte oubyen ki konnen plizoumwen istwa peyi li, w ap wè l pa bay twòp ògèy, menm jan nou menm nou gen yon pakèt ògèy la. Se vre se yon seremoni nasyonal, gen yon ansanm motivasyon ki konn toujou fèt. Pa kont, dan le fon, Brezilyen ki konn istwa li, konn jan l te endepandan, li santi fòm dendepandans sa a, se pa li l te vle. Se sa k fè Brezil a Pòtigal te toujou gen yon relasyon papa pitit. E jiska dat, yon moun ki gen yon paspò brezilyen nan men w, ou pral Pòtigal lè w vle. Pa egzanp, mwen menm aktyèlman, m se yon etidyan Brezil. Si m ranpli fòmalite pou m al an Pòtigal yo, m pral an Pòtigal nòmal. Kòm mwen se Ayisyen, petèt ka gen yon spesyalite. Wè, ka gen yon spesyalite. Men, mwen gen tout, mwen gen rezidans, mwen gen yon nonm detan nan peyi an. M se etidyan nan inivèsite federal. Sa vle di la ankò se yon fòs. Kidonk, mwen ka rantre an Pòtigal. Men petèt gen dwa gen yon ansanm de dotre barèm ke mwen menm m pa chèche konnen, paske m pa vrèman gen ide a tou. Ok? Men yon etidyan brezilyen kapab kòmanse etid li la a, Brezil, l al fini Pòtigal. De mèm, yon etidyan, yon etidyan pòtigè gen dwa kòmanse etid li an Pòtigal, li vin fini l Brezil. San okenn difikilte. Ki diferan de nou menm, de lakay nou, ki gon relasyon avèk Lafrans, kote ke Lafrans gade nou, ankò yon fwa, kòm esklav. Sa vle di, pou yon Ayisyen al Lafrans, se yon pakèt peripesi, lè yo pran yo Giyàn, malerezman, y ap voye yo tounen, e ot. Ò, Lafrans te kolonize nou yon epòk. Sa vle di ke, se de bagay diferan, mezanmi, antre relasyon Ayiti avèk Lafrans e Brezil avèk Pòtigal. Waw. Kidonk, m espere ke se te yon brèf, yon brèf rapèl ke n te fè pou sou endepandans Brezil jodi an, pou n pa t pase jou an blanch ki se jou endepandans Brezil la ki se 7 septanm. Jodi an, se yon gwo jou pou Brezil, ok, se yon gwo jou pou Brezil, men, fò n di nou mezanmi, endepandans Brezil la, li vrèman diferan avèk endepandans Ayiti, ok. Li vrèman depandan avèk endepandans Ayiti. Paske nou menm lè n te pran endepandans, malerezman se te boule tèt koupe kay, boule kay koupe tèt, eskiz mwa. Men, ki te pote yon rezilta. Ki te pote yon rezilta ki pa 100% bon, men tou ki pa t ruin, ki pa t move, paske nou te dwe endepandan. Se, si nou pa t endepandan alepòk, m pa kwè n t ap janm endepandan ankò. Petèt anpil moun ka di l te ka bon pou nou, men kontèks la se kisa? Paske Ayiti aktyèlman se yon peyi ki lib, ki gen desten tèt li. Pa kont, si nou gen de dirijan restavèk, se yon lòt bagay, men Ayiti an sòt, se yon peyi lib. Ayiti se youn nan peyi ke yo toujou bay anpil, anpil enpòtans, espesyalman nan Loni. Ok? Pou n raple mezanmi Brezil gen anviwon 198 ane depi l endepandan. Men Brezil, fò n di Brezil mezanmi li fè anpil pwogrè, anpil pwogrè. Gon grenn bagay ki fè Brezil pa peyi ki pi rich nan mond lan, li rele desigualdade. Sa yo rele inegalite a. Brezil gon inegalite sosyal ki trè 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 gran. Sa se youn nan faktè ki fè ke Brezil pa youn nan peyi ki pi rich nan mond lan. Paske Brezil gen resous ekonomik yo, li gen resous imèn yo, men yo tou senpleman mal pataje. Pandan ke men menm, m se yon Ayisyen, m ap viv Brezil, m gen dwa santi m alèz, m byen. Poutan gon Brezilyen k ap dòmi ki pa ka manje. Sa vle di inegalite a Brezil, mezanmi, li vrèman, vrèman wo. E fò m di nou, Brezil klase nan lis 10 peyi ki gen plis inegalite nan mond lan. M pa konn si Brezil pa katriyèm nan lis sa a, men m kwè Honduras premye, Ayiti genlè twazyèm ou katriyèm. Antre Brezil avèk Ayiti, m kwè yo pataje plas sa yo. Pwobableman, nan pwochèn videyo, m espere prezante nou karakteristik sa yo, paske sa yo tou, yo vrèman enpòtan lè w di w ap kite Ayiti pou vin Brezil, pou konnen omwen enpe de ki tip de peyi ke w prale. Mwen remèsye w anpil paske w te ban nou yon ti tan ke w te gade videyo a e ou menm tou ki gen yon zanmi w, yon fanmi w ki ou konnen ki poko abòne kanal la, eseye pataje l pou nou mezanmi, son sipò, son èd. Mwen remèsye w ankò yon fwa pou sipò a, pou èd la. Nou di w mèsi paske w te aksepte pran yon ti tan pou te tande e gade videyo a. Mèsi anpil. Bye. Se te Robenson Maurice, sèvitè pa w la.